Nan okazyon fèt Nwèl la, nou pote yon videyo k ap pote lanmou nan kè chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Videyo sa bèl e l gen anpil bèl leson ladan l. Se sa k fè n ap ankouraje w swiv li de kòmansman jiska lafen. Adriano e Cédric se de jèn paran yo mouri, yo kite yo ap viv sou tè sa. Anben Adriano te pi gran, li te toujou ap travay pou l sipòte Cédric. Chak jou yo pran lari a pou ke y al chache bagay pou yo manje. Adriano li menm toujou la pou l pale avèk Cédric, pou l fè l konprann yon jou Bondye gen pou chanje lavi l. Anben se menm moman an Cédric di, gran frè, mwen santi m grangou anpil. Depi maten m pa manje. Antanke gran frè, Adriano te gentan pote pwovizyon pou li. Li te gentan chache yon ti manje pou l pote pou ti frè l. Anben, pandan Cédric chita, epi l ap demare sachè a pou l kapab gade ki manje frè a pot pou li. E se konsa l te vrèman ap souri pou jan li wè frè a te panse avè l. Sa vrèman bèl lè de frè pa gen manman, yo pa gen papa e yo met tèt yo ansanm pou yo viv. Ou pa tande diskisyon nan mitan yo, pa gen joure, pa gen pale anpil, men se kontantman malgre lamizè, se kontantman. Pandan Cédric pran kiyè pou l manje, li di, Gran frè m, manje avè m. Adriano reponn li, li di ti frè m, ou mèt manje, se pou ou m pote l, mwen pa grangou. An menm tan, gen yon koup ki gen 10 zan maryaj, yo pa janm ka fè timoun. Anben, kote yo chita se yon plas yo rezève pou moun ki pa gen mwayen, pou timoun ki pa gen papa, ki pa gen moun ki ka ede yo, nenpòt koup ki pa gen timoun yo ka vin la, yo pran nenpòt timoun yo al lakay yo. Anben, pandan Cédric avèk Adriano wè moun yo ap avanse, yo fè bak. Epi, mesye a kòmanse pale pou l di, Jodi a, se yon plezi pou m rankontre nou, paske nou vrèman bo, nou vrèman presye nan zye nou. Dam nan di, Jodi a, mwen bezwen yon timoun, e mwen wè timoun sa a vrèman li sanble avèk pitit mwen. Cédric li menm, li kouri al kache dèyè gran frè l la. Epi, dam nan di, Si ou ban mwen l, li p ap gen pwoblèm manje, li p ap gen pwoblèm al lekòl, li p ap gen pyès pwoblèm nan vi sa a. Tout pwoblèm li ap rezoud. Dam nan di, Mwen gen anpil lajan, mari m gen anpil lajan. Adriano reponn, li di, Se vrèman dezole paske nou vrèman familyarize nou. Nou pa gen manman, nou pa gen papa, se nan lari a n manje. Men, m pa wè mwen menm ki pral separe avèk frè m nan. Epi mesye a di, Sa se kat mwen, men adrès mwen. Si yon jou w ta bezwen m, pa neglije chache konn kote m rete. Epi Adriano avèk Cédric pran tout ti bagay yo te gen, yo deplase. Anben, pandan Cédric te kouche devan yon biznis, gen yon mesye ki parèt, li pran tout sa timoun yo te genyen. Ti manje yo te gen nan sak la, yo pran l, e Cédric kòmanse kriye. Gen anpil moun k ap swiv videyo sa a ki pa konprann ki leson k ap degaje ladan l. Kòm nou nan yon moman trè espesyal ki se Nowèl ki pale de lanmou, de pataj e de padon, n ap konseye w swiv videyo sa a toujou paske li gen sipriz ladan l. Anben, lè mesye a te fin vòlè bagay Cédric la, e gran frè a li menm te ranmase katon yo e ap mache. Men li te vin santi lavi a pa bon pou yo, menm manje yo pa ka manje ankò. Li te eseye gade kat la t nan men l nan. Epi li di tèt li, l ap fè yon mache. L ap swiv kat ki nan men l nan, l ap swiv adrès la. Lè l rive nan adrès la, li frape. Epi, mesye avèk dam nan parèt. Cédric di, Adriano, ou vin la, se pa moun sa w te di yo t ap pran m nan? Adriano di, Frè m, mwen vrèman dezole. Mwen renmen w anpil. Ou konnen kijan m renmen w depi aprè paran nou fin mouri, se mwen ki la kòm papa pou ou. Li di, Si w al viv avèk moun yo, w ap pi byen viv. W ap gen yon pi bon kondisyon de vi. Li di, se vre frè m, ou pral separe avè m, men m espere yon jou pou al lekòl pou devni yon doktè nan vi a. M t ap pi kontan toujou pou m ta wè ou menm k ap fè siksè. Li di, ou mèt kite m nan lari a, m panse yon jou Bondye ap retire m. Epitou, li bay moun yo Cédric. Cédric pa t vle ale paske li te vrèman, vrèman apresye frè a, renmen frè a e te viv ansanm. Anben, aprè sa, kèlke jou, Cédric te abiye byen fre, l ap manje tout sa l vle, men li pa t alèz paske li gen yon pyès enpòtan ki pa bò kote l. Madam nan pran nounous pou l pote bay Cédric pou Cédric jwe. Li voye zye l. Li wè sa pa enpòtan pou li li menm. Li souke tèt li. Epi li vire. Sa vle di nan moman an, li t ap panse avèk frè l la. Paske frè a, se li menm ki te konnen lè l grangou, lè l bezwen manje, se li ki toujou la pou l ba l manje. Enben, yon bon maten, Cédric te fin manje epi tou l chita nan salon an. Mesye dam yo pa ka konprann li. Li pa janm jwe, li pa janm pale avèk moun yo. Li vrèman tris. Epi, dam nan ale kote l. Li di, Cédric, ou se yon timoun ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou. Paske ou reprezante pitit nou. Li di sa fè kèk jou m wè ou pa alèz, men jodi a mwen vle mennen w al wè Adriano. Cédric tèlman kontan, li vole sou dam nan e li pran devan pou ke li ale wè Adriano. Pandan yo nan machin, li konn tout kote li kapab wè frè a. Epi pandan yo rive bò yon tèren, li fè dam nan kanpe. Machin nan li kanpe, li desann, li kouri paske li wè frè l la. Lanmou l gen pou frè l la, se pa yon mens afè. Li rekonesan. Li pa kite bon vi fè l bliye tout mizè frè a te konn pase avè l. Epi li rive, li di, Frè m, Adriano, ou te manke m anpil. Sa fè kèk jou m lakay la m ap panse avè w sèlman, pou jan nou konn viv, malgre se nan yon eta difisil. Epi l avanse avèk Adriano bò kot dam nan. Dam nan met ajenou pou l di, Adriano, mwen mande w padon pou kalite travay ou fè pou mwen, men m pa t janm rekonpanse w. Li di jodi a, malgre n ap viv nan yon eta ki pa t favorab, men nou gen anpil kalite, nou gen anpil bonte. Li di jodi a, nou fè kèlke jou avèk Cédric lakay nou, men sa p ap rete sèlman konsa, n ap pran w tou pou w viv avèk nou. Epi yo anbrase Adriano, yo pran l, yo pral lakay li avè l. Cédric te tèlman kontan, li ouvè pòt machin nan. Li pa moute avan non, li fè frè a moute avan. Epi li moute. Sa vle di, lanmou se yon bagay ki vrèman presye. Gen lanmou pou frè w la, gen lanmou pou sè w la. Pa janm bliye sa moun fè pou ou. E sa ap pèmèt ou ou viv yon vi ki pi meyè ke jan w konn viv. M espere videyo sa a te enterese w. Kite yon like sou videyo a, pataje l. A chak fwa w pataje videyo n yo, ou fè n santi n kontan e n ap rejwi. Nou renmen w anpil. Pa bliye abòne avèk paj Le Réaliste la pou n kapab jwenn tout videyo. San oubliye yon jwaye Noël avèk chak grenn moun ki pral gade videyo sa a. Pa bliye, moun ki bò kote w la, sa w genyen an, pataje avè l yon fason pou n kapab rete an frè e an ami.